Ok, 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 nou tounen, nou tounen. E jodi a nou gen yon panse ki trè, trè bèl. Se otou de li menm ke nou pral pale aprè midi an. Kisa panse nou an di? E panse sa se yon bèl panse ke nou te retwouve. E Bill Gates ki ekri panse sa, c'est l'auteur de la pensée. Kisa panse a di? Si vous naissez dans une famille pauvre, cela n'est pas dépend de vous. Mais si vous restez pauvre, cela est de votre faute, parce que vous avez tous les moyens pour changer votre vie. E se yon bèl panse. Si m fèt pòv oubyen si m ne nan yon fanmi ki pa gen anpil mwayen, e sa pa fòt pa m. Men, si m rete ap viv nan povrete, sa se koz de mwen menm. Paske gen anpil mwayen ki ka ede nou ganye des moyens économiques oubyen ka ede nou vin yon moun nan sosyete a demen. Malgre nou ka fèt nan yon fanmi ki pa tèlman gen mwayen. Wi, sa pa koz pa m, men se koz paran pa nou yo. Men nou menm ki ne, nou fèt, nou gen anpil mwayen, nou gen anpil kapasite pou ke nou kapab ganye mwayen. M ap di w, jodi an, ou ka fèt nan yon fanmi ki pòv, men ou pa dwe mouri pòv, paske ou gen anpil kapasite nan ou menm, ou gen anpil mwayen pou ke ou kapab sòti kote w ye a, pou ke ou kapab ganye des moyens économiques, pou ke ou kapab ede fanmi w, ede zanmi w, ede pwòch ou k ap viv nan antouraj ou. M ap di w, degaje w, ou plen kapasite nan ou menm pou ganye mwayen pou viv, pou ede lòt moun. Mèsi, se te frè w Jean Philippe Daniel. M ap envite w toujou abòne, toujou envite zanmi w, kite yon kòmantè. Wi, kite yon kòmantè, yon mesaj, yon sijeksyon, yon konsèy, eksetera. Sa byen, ap byen ede nou. Se sa k ap ede nou pataje, pataje videyo nou yo, di zanmi w yo abòne avèk chanèl nou, avèk chanèl pa nou an. Mèsi, se te frè w, sèvitè w, Jean Philippe Daniel. N ap rankontre yon lòt fwa. Baw, orevwa.